Kounye a nan tout pwoblèm nou gen la, se ke frè mwen, Ayisyen an se yon fenomèn anraje nèt. Nou gon kach, nou gen yon, kòman bagay sa rele, Cash App. Nou gon Cash App, lè nou fèmen bal la ki ta 8000, 8600 konbyen. Nan lendi maten nou leve, nan lendi maten nou leve, nou jwenn 765 dola sou li. Twa ka moun depi w fin site yo nan bal la, depi w fin site non yo nan bal la, nèg yo pran kòb yo bak. Mesye, gon flannè ki te bay yon 250 dola, m pa konn si se regrèt li regrèt. Mesye, nou konn sa misye fè menn, misye prèske bloke kont lan wi menn, kòmsi prèske report account lan wi menn, pou misye repran kòb li back. Mesye, Ayisyen se yon dènye fenomèn wi tande, epi sa fò n ta wè wi mesye. Bon, gen moun Montréal menm sou e-transfer la, konn sa yo fè, ou fin salye moun yo, epi nèg yo, yo cancel tranzaksyon an, paske ou konnen e-transfer a se avèk yon email, fòk ou konfime l. Genyen ki met yon passcode sou li, ou wè l, ou pa fouti pran l. Paske, epi, tout sa moun y ap fè a la, mesye, pou 20 dola, 30 dola, wi, man. Shit! Mesye, nou dwòl anpil, wi, man. Lè di nèg la, plezi ba l nan wè l li. Li wè y ap site non moun. Donation, ba, thank you, entèl, thank you, entèl. A gade, la Royal voye kòb. Non, nan, li fin site l cancel. Li cancel tranzaksyon. Kounye a nan tout pwoblèm nou gen la, se ke frè mwen, account lan, wi, menn, pou misye repran kòb li back. Mesye, Ayisyen se yon dènye fenomèn, wi, tande, epi sa, fò n ta wè, wi, mesye. Bon, gen moun Montréal menm sou e-transfer la, konn sa yo fè, ou fin salye moun yo, epi nèg yo cancel tranzaksyon an, paske ou konnen e-transfer a se avèk yon email, fòk ou konfime l. Genyen ki met yon passcode sou li, ou wè l, ou pa fouti pran l. Paske, epi, tout sa moun y ap fè a la, mesye, pou 20 dola, 30 dola, wi, menn. Shit! Mesye, nou dwòl anpil, wi, menn. Lè di nèg la, plezi ba l nan wè l li. Li wè y ap site non moun. Donation, ba, thank you, entèl, thank you, entèl. A gade, la Royal voye kòb. Non, nan, li fin site l cancel. Li cancel tranzaksyon.